Benediksyon Bondye nan non Jezi. Mwen se Doktè Frantz Lamour, doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, konseye sante mantal ki gen lisans, pastè Love Kingdom epi otè plis pase 30 liv gras ak Bondye. Men pati 7 nan seri 12 kote lajan kache. Tande byen, chak pwoblèm ou rankontre ka kache yon opòtinite pou fè richès. Souvan opòtinite kache anba fòm pwoblèm ki ap tann yon solisyon. Nan maryaj nan Kana a, pwoblèm nan se te pa gen diven, men Jezi te fè l tounen yon mirak abondans. Lè David te wè Golyat, lòt moun te wè danje, men li menm li te wè yon pwoblèm pou l rezoud. E sa te pote l viktwa, rekonpans, richès ak onè. Jezi toujou te sèvi ak pwoblèm kòm yon opòtinite pou l bay Bondye glwa. Lè ou fè fas ak defi ak lafwa, ou sispann wè baryè kòm yon fen, men ou kòmanse wè yo kòm pòt Bondye ka louvri. Solisyon Bondye mete nan ou ka louvri objektif ou ak pwovizyon ou. Ekri yon pwoblèm ki bò kote w ki bezwen yon solisyon. Priye konsa, Senyè Jezi, kijan ou vle sèvi avè m kòm repons lan? Apre sa, pran yon premye etap pou rezoud li. Swiv mwen pou pa rate pati 8 la, Lajan kache nan sajès. Ekri nan kòmantè anba a, Mwen se yon moun k ap rezoud pwoblèm! Pa bliye, ale sou sit otè mwen, www.drfrancelamour.com, li sou ekran an. Achte liv ou, 12 secrets du royaume pour devenir millionnaire partout dans le monde. 12 sekrè wayòm pou vin yon milyonè partout dans le monde. Mèsi pou sipò w, pase yon trè bòn jounen avèk Lespri Bondye. Na wè pou videyo 8 yon lòt jou. Bye.